Woy, woy, gad on kouri! Se pa ni van, ni lapli. Se yon nouvo liv ki dechennen ak yon diskou popilè. Diskou popilè a klè, li ekri avèk san nou. Pou revolisyone konsyans mas epi koupe fache ak sistèm peze souse sa. Zanmi kanmarad, Bèl Zèv Pwomo ak Solèy Pwodiksyon ap prezante nouvo liv Ayiboyo Nati Kongo nan lakou Le Troquet nan bouk Maniyi, jou k ap 24 oktòb la depi l fè 10 è nan maten. Vini ak djonp, telefòn, kat memwa w pou w ramase diskou a pou sèlman 250 pyas. Ak menm 250 pyas sa a, w ap tou gen chans swiv atis ak gwoup sa yo, tankou, Brandon, Full Technique, Mesye As, G5 Haïti, W Beats, Ayizanbala, Donald Haïti ak Kaka Poul. Pa bliye, ou ka kòmande davans sou MonCash nan nimewo sa a, 37 52 53 50, epi benefisye yon mayo plis yon mizik. M ap raple w, samdi k ap 24 oktòb, 10 è nan maten, Le Troquet, albòm Diskou Popilè. Ou pa ka pa la. Aktivite sa rive posib gras ak sipò Lakounsa, Nolay Records, Kanjanm, Radio Ayibobo. Si opresè a di kite peyi l mache sou fyèl nou, gen kesyon pou n poze. Si w s on sitwayen konsekan, ou pa ka pa endinye. Ou pa ka pa endinye. Wè sa k ap pase moun san defans yo. Yo mache sou dwa yo, pa gen pèsonn ki pou defann yo. Viv sa k ap pase lopital.